Bonjou, bonswa, kòman nou ye? E jan m te anonse l la, nou te di w n ap gen avèk nou Garry Zizi jodi a e nan yon entèvyou. Alò nou rive lakay li la, nou pral sone bèl la pou nou wè èske misye ap dòmi toujou, èske misye gentan leve. Ann ale. Men kaptenn nan! Ah, bon bagay! Monchè, mèsi anpil. M byen kontan, m byen kontan wè prezans ou la. Ou ka antre, kay pou ou. Pa gen pwoblèm, men m apresye ke ekip ou a delege w espesyalman pou vini fè yon ti travay konsa. Monchè, m kontan m avè w paske yo toujou ap pale m de kaptenn nan, kaptenn nan. M te di fò m vin chita kaptenn nan pou m konn sa k genyen. Avan n antre, kòman kò a ye? Monchè, pa la gras de Dye, tout bagay anfòm, n ap degaje nou, nou byen kontan. Pa gen pwoblèm, an nou antre. Ok, n ap antre, pa gen pwoblèm, kay la pou nou. Ok. Frè Garry, kòman nèg ye? Alò, jodi a nou vin lakay ou, nou te pwomèt kominote a ke n ap vin fè yon chita avè w paske nou konnen ou se yon tenò nan kominote a e ou gen yon pakèt non yo ba ou. Alò, nou pral chita la pou nou wè non sa yo, sa yo vle di. E nou konnen w se yon nèg ki gen anpil tan isi a nan kominote Boston an. Alò, dabò, mwen mande w, kòman nèg ye? Monchè, nou la. E premyèman, m ap di w mèsi dèske ou deplase pou vini jis lakay nou pou nou ka fè ti koze ansanm. Sa fè m plezi e m di bravo avèk chèn televizyon ke ou reprezante, epi sitou avèk tout fanatik ke w genyen yo ki pral tande nou, pral tande bon ti koze ke nou pral fè avè yo. Sa fè m plezi, frè Gita, kenbe la. Alò, dabò, m tande anpil moun ap rele w kaptenn. Ou te konn kondi bato? Monchè, e kaptenn pa obligatwaman moun ki kondi batiman. Yon aviyatè se yon kaptenn. Egzakteman. Yon aviyatè k ap kondi yon avyon tou, yo konsidere l kòm yon kapitèn. Ou toujou wè misye yo gen chemiz blan epi yo gen de zepolèt. Ki yo rele yo kapitèn. Kapitèn avyon an, etsetera. Monchè, kapitèn nan, se apati de emisyon Nouvèl Orizon ke nou genyen sou Radyo Tele Boston, ki, emisyon sa a li menm, ki tèlman popilè, popilè, pran peyi a pou li. Epi kapitèn nan, sa vle di ke se youn nan moun k ap dirije avyon an. Paske Nouvèl Orizon, se yon emisyon evanjelik, yon emisyon sosyal a karaktè evanjelik, epi ki pèmèt ke nou fè tout sa ki nan posiblite nou pou nou pèmèt ke pèp la li satisfè e li byen enjoy. Paske anndan nou fè tout bagay. N ap rive sou. E la kapitèn nan, non kapitèn nan sòti. Ok, trè byen. N ap rive sou Nouvèl Orizon, paske n konnen, wi, nou tande, nou fè sondaj la tou nou menm, nou wè se yon emisyon ki reyèlman e gon ekout, pou m pa di se youn nan emisyon ki plis ekoute nan kominote a, pou m pa fè moun fache, men m konnen se yon emisyon ki gen anpil, anpil ekout. N ap rive sou kesyon emisyon an. Men, Garry Zizi soti ann Ayiti, li vin nan Boston, Massachusetts. E avan Garry Zizi te vin nan Boston, kisa l te ye ann Ayiti? Ok. E Garry se yon moun ki fèt nan lakou Pòtoprens, la nan ri Timas sou Bèlè. Kote anpil moun konnen, ki te trè popilè. Ou se nèg Bèlè? Oh wi, natif natal. Ok, ou pa renmen goumen, ou pa renmen goumen non? Non, gras a Dye. Epòk mwen, wi, serye, te tou Bèlè nèt. Se kounye a ki gen batay. Epòk mwen te lòt nivo. Trè byen. Epi monchè, e la nou leve timoun, nan ri Timas, n ap grandi. Epi se n al lekòl, etsetera, etsetera. Epi, men, objektif nou, nou te vle pou n ta rive nan lavi, se jounalis pou m te ye. Trè byen. Paske mwen te genyen yon modèl ke m te vle swiv, se te Félix Lamy. Félix Lamy, gwo jounalis. Félix Lamy nan Radyo Nasyonal, ki te gen emisyon. M tèlman renmen tande nèg la, m renmen tande vwa li, lè m fini m renmen tande fason ke l anime. M di kèt mesye, lè m gran m ta renmen kouwè misye. Pandan m timoun m ap grandi, Radyo Nasyonal ap fè lapli e lebotan nan epòk la, epi m di m ta renmen swiv tras misye lè m gran. Epi kounye a la, mwen vini, mwen fini, lè m fin lekòl, m vini, m al, ou konnen paran ayisyen, se yon sèl bagay yo toujou bezwen pou pitit yo, doktè, enjenyè. Lè ou pa doktè, ou pa enjenyè, yo pa bezwen konnen se doktè, enjenyè oubyen pati. Goye wè. Twa bagay. Se konsa paran ayisyen yo te ye. Goye wè. Paske m pa wè mwen menm ki pral bay moun piki, paske m pa kapab. M pa wè mwen menm ki pral trase plan, paske se pa domèn pa m. Se pa domèn pa w. Epi, m se yon nèg ki te konn jwe teyat anpil. Oh, ou jwe teyat tou? Anpil. Anpil, anpil. M te konn jwe teyat anpil. Epi, pandan ke n ap jwe yon pyès de teyat konsa, nan Sen Lwi Gonzag, epòk sa a, m te gen yon twoup, twoup sa a, se lapli e le beau temps nou t ap fè ann Ayiti, e tout kote n ale. M te gen Sègo, petèt ki ka byen pral vin swiv entèvyou sa a. Entèvyou sa a, monchè m salye w, Sègo Jean Marie, ki te rete nan ri Monseyè Giyoto epi Timas. Epi nou te gen yon klèb, monchè, nou te konn ap depoze. M jwe yon pakèt wòl, m jwe Ti Jezi lè m te piti, m jwe Gwo Jezi pandan m te gran. E m jwe yon pakèt, pakèt, m jwe teyat menm. Trè byen. Epi m jwe fè komedi tou. Epi, monchè, m kwaze, pandan m al jwe avèk Mighty Gospel, avèk Kesner Grantier nan Sen Lwi Gonzag, epi Kessy te konn, t ap anime pwogram nan. Lè epòk sa a, Kessy te konn anime anpil pwogram. Kessy t ap anime pwogram nan. Kessy, Kessy. Kessy ki avèk nou an. Ok. Kessy staff nou an. Ok, trè byen. Pastè Kessy. Kounye a la, Kessy te konn anime anpil pwogram. Epi, misye kwaze avè mwen pandan m ap jwe, men m t ap jwe yon wòl myè, yon wòl bèbè. Epi, m fin jwe, misye pase dèyè sèn nan, nan Sen Lwi a, misye di m konsa, misye vin devan m, misye ap fè m siy, misye di m, ou pale? Pou misye, m pa ka pale. M pa ka pa bèbè. Ok, ok. Men ou konprann, pou jan m jwe, jan m jwe wòl la, m pa ka pa bèbè. Ou konprann? Epi, m pa fouti pa yon myè, paske pou jan mwen depoze m nan wòl la. Vwala. Epi, misye di mwen, kèt, men! Ou konnen m gen yon emisyon radyo, m ta renmen w vin ede m ladan l. M di misye, kwa? Men, Kessy apèn kòmanse an 84, e sa m ap pale w la la, se 84. Epi, m te al nan lekòl nòmal avan, avan m vin etidye jounalis. Trè byen. Lekòl nòmal avan, m te direktè lekòl, etsetera. Men, tout sa yo, se potko vokasyon pa m. Vokasyon pa m nan, se edike pèp. Se sa k te nan tèt mwen lè m piti. Se sa m te renmen fè. Se sa m te renmen. Malgre m kontakte avèk anpil moun, e pwofesè lekòl, m ap dirije, pou dirije pwofesè lekòl, yo chak gen yon tanperaman, ou gen yon fason w ap dirije, se bay, li mande anpil sajès, li mande anpil bagay. Men, sa k te nan tèt mwen menm menm, egzakteman, se travay e avèk pèp, edike pèp. Men m pa t ko wè, m pa wè fason. Epi, men, lòske m ap tande, m ap retounen sou Félix Lamy. Félix Lamy. M di, bon, m se kretyen, manman m leve m nan kay pastè Senofa nan dezyèm legliz batis de Pòtoprens. Se, m pa gen anyen, m pa konn anyen nan mond, kòmsi al nan, lè m di mond lan, moun yo konprann langaj la. Wi, wi, wi. Langaj la, ok. Dayè, men tout moun k ap tande m konprann langaj la. Epi, m di kèt, ale mite yon nèg kou wè Félix Lamy, pi devan li gen dwa vin yon kochma pou mwen. Paske mwen, se legliz m leve sèlman, se sa m konnen. Epi kounye a la m prale, m pral anime konpa oubyen m pral anime bagay nan tèt mwen. Se sa k nan tèt mwen. Epi monchè Bondye tande mwen, Bondye voye Kessy, pandan misye ap anime, misye di, kèt men, ou gon talan solid men. M di misye, mèsi. Misye di m, ou vle vin kote mwen tèl lè. Epi m di misye ban m adrès, epi nan semèn nan, aprè m fin jwe, m al kot misye. Lè m rive, epi Kessy di, monchè, m felisite w, men m pa t panse w yon jèn timoun kon lè sa a m nan laj 21 an. 21 an. Antre 20 e 21 an. E fèk ap jèn jan. Fèk ti jèn jan, fèk ap grandi. Epi misye di mwen, monchè, m felisite w, men m gen yon show nan Radyo Klasik, m ta renmen ou patisipe. Ou patisipe avè m. Epi m di misye, monchè, m pa renmen afè medyokrite, m pral tande w avan. Paske m pa konn misye. M konnen l, pandan l ap anime a, m te wè li jan l byen depoze. Men m pa konnen, m potko konnen l. Men misye apèn kòmanse, apèn 3 mwa konsa. Se premyè emisyon evanjelik ki fèt sou yon radyo komèsyal. Komèsyal, trè byen. Premyè emisyon. Ki radyo sa? Ki radyo? Radyo Klasik. Radyo Klasik. Sa se te premye, apre sa se Radyo Limyè sèlman moun levanjil te konn tande. Epi kounye a la, misye envite mwen. Epi misye di, monchè, ou wè nèg ou a tèlman gen talan, m ta renmen w al pran yon kou kominikasyon. M di misye, ok, m ap pran, misye ankouraje mwen, m pa fè pèdi tan, m ale. Epi, Jacques Maurice t ap ede m anpil nan domèn sa. M salye w, Jacques. Epi kounye a nou demare. Epi, misye vin wè nan mwen yon moun ki pwomèt. Epi nou fè yon pakèt tan ansanm. Emisyon sa tèlman vin popilè an Ayiti. Kèlkeswa radyo ki vin ap fèt la oubyen radyo ki te la deja, oblije mete yon emisyon evanjelik le maten ladan l avan l kòmanse. Ok. Kèlkeswa radyo a. Sa vle di nou kraze baryè a, se kesyon radyo limyè sèlman, nou kraze baryè. Trè byen. Baryè sa te kraze. Epi, se emisyon mizik o Peti Revèy sou Radyo Klasik. Trè byen. Men, nou te konn vin travay an ekip. E, anpil, anpil, anpil ekip. Te gen Jean Félix Mérizier, Marie Michel, Ketty Simplice, te genyen mwen menm, Kessy, yon ekip solid. Epi chak maten, regilyèman, 5 è, 7 è, 5 è pou 7 è di maten, n ap frape. Ap mache a pye soti lakay ou. Nan ki zòn ou te rete lè sa a? Epòk sa a, m vin kòmanse, m vin rete nan Dèlma 10. Dèlma 10. Ok. Epi, lè sa a, Kessy gen machin. Sa vle di ou te gentan kite Bèlè ou al Dèlma? Mwen te gentan kite, yeah. Ok. Lè sa a, mwen vin deplase. Epi Kessy te gen machin. Kessy ap soti an plenn. Chak maten, li pase pran m. Trè byen. Alò, istwa reyèlman long. Istwa long. N ap rezime li. Alò, ou antre nan medya a kounye a, ou travay ak Félix Lamy. Non, m pa travay ak Félix Lamy. Ou t al fè emisyon pa w? Non, avèk Kessy. Avèk Kessy. Ou fè emisyon avèk Kessy, ou fè non, ou fè non, ou fè non an. Men, kounye a la, ki lè tranzisyon pral fèt la de Ayiti avèk Etazini? Ok, non, avan nou sòti de Ayiti a Etazini, m gentan pase nan plizyè radyo. Pandan m ak Kessy, nou pase nan pakèt radyo. Ok. Pase radyo Eklè, radyo Ginen, okontrè radyo Ginen. Chapo ba, nou voye yon kout chapo bay Jean Lucien Borges, direktè radyo a, ke se nou menm ki fonde radyo Ginen. Oh wè? Ou se manm fondatè? Premye moun ki pran mikwo nan radyo Ginen le premye jou an 94 se mwen menm. Avèk Kessy nou 2 a. Enfòmasyon! Kessy te, Kessy te gen yon emisyon li te konn fè ki te, radyo a te rele Radyo Ginen de New York. Sa vle di, sa vle di, e lè moun yo ap rele w kaptenn nan kominote a, e w ap fè emisyon, se youn nan emisyon ki plis ekoute nan kominote a, se pa yon bagay w ap fè pa woutin, se yon bagay ou konnen, ou konn sa w ap fè, gen eksperyans ladan l. Nou di Bondye mèsi, nou pa renmen voye tèt nou moute, men nou fè sa n kapab. Trè byen. Nou fè sa n kapab. Trè byen. Epi se la, nou pase nan plizyè radyo. Dènye radyo ke m te pase se radyo Megastar. E direktè Eddy, m konnen w ka byen ap swiv, ap swiv entèvyou sa. Nou pase nan Karayib. Karayib FM? Karayib. M pa, Oh. m ap, m ap salye. Enben, ou pase nan tout gwo, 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 gwo medya yo nèt. Nou te degaje nou. Nou te degaje nou. Nou te gen emisyon nan Karayib. Enben, Gary Zizi pa yon ti gason. Nou te gen emisyon nan Karayib chak dimanch, 8 è, 10 è di swa. Ok. E nou te gen yon asosyasyon dè animatè evanjelik, epi nou tout, Patrick te ba nou lè a, 8 è, 10 è, pou nou fè pwomosyon levanjil, pwomosyon, etsetera. Trè byen, trè byen. Epi aprè sa, kounye a nou pral fè tranzisyon an, sòti de Ayiti. Vini Etazini. Vini Etazini. Men kisa k koz, paske m sonje ou t ap pale m offline ke ou pa t gen rèv sa pou te vin viv Ozetazini. Monchè. Kisa k koz tranzisyon sa, paske jan w ap di m nan la, ou Bon, sa se yon lòt istwa. a fleur d'âge, w ap mache byen. Si m antre nan dosye sa, donk kounye a lè sa m ap pale w, m vin kòmanse genyen 27 an, 28 an, m fèk marye tou. Ok, sa m t ap mande w, èske kounye a la, avan w kite Ayiti, èske w te gentan marye? Wi, m marye a 27 an. Ya. Epi, monchè, n ap avanse. Kounye a, tranzisyon pral fèt, sa se yon lòt istwa. Si m al manyen l la, nou p ap gen, nou p ap ka anyen. Paske m te kandida. N ap rezime l. Non, m te kandida pou meri Dèlma. Oh! Ah men, bagay m pa t konnen. Barbara Guillaume. Ah, ou te kandida pou meri Dèlma? Sa k pase? M te nan katèl avèk Barbara. Barbara Guillaume. Epi nou te gen yon lòt zanmi ansanm avè nou ki te fè katèl de 3. Lè sa a, yo potko divize. Gen jan yo fè l kounye a. Dèlma, Site Solèy, Taba, yo tout te ansanm. Tout te sou kont yon sèl majistra, katèl majistra Dèlma a lepòk. Epi kounye a, nou te yon ti, jan ou wè nou yon ti jan popilè bò isi a, se konsa an Ayiti yo te popilè tou. Trè byen, trè byen. Direktè lekòl, prezidan jenès legliz mwen, epi m pa bezwen di w, sa vle di ke tout moun konnen nou, m nan radyo, jounalis trè popilè, tout moun konnen nou, yo t ap pale de nou anpil nan epòk pandan nou kandida. Nan epòk, ok. Epi, monchè, gen de twa chimè, e sa k pral fè tranzisyon an. Gen de twa chimè, m te konn ap vwayaje, paske imedyatman m marye, epi manman m te prepare rezidans pou mwen, rezidans mwen antre, m vwayaje. Ok. Men m vwayaje, m pa rete, paske m kite madanm mwen, ou fè va e vyen. M fèk marye, M di m p ap kite madanm mwen. Ah, pa bezwen di m, jèn ti gason fèk marye. A 27 an, m di m p ap kite madanm mwen pou kont li. Epi jèn timoun a 24 an, m di non, m ap fè bagay. Bon, nou te gen lekòl, m t ap dirije lekòl, nou pa gen pwoblèm, gras a Dye, nou te ka defann nou. Epi m di, ah, m pa gen enterè. Men tout moun ap di m fò m rete, si w pa rete, w ap gen pwoblèm, bagay sa yo ap sezi rezidans la. Bon, Bondye fè wout kanmenm, m fè 10 an ap monte desann. A rezidans la, ok. A rezidans la, 10 an ap monte desann. Epi, dènye fwa, se lè m kandida a. Epi. Se pandan w gen rezidans la, se pandan w gen rezidans, se pandan w gen rezidans la w kandida. M potko sitizen non. Pa pale la fò. Si w gen rezidans, ou gen dwa kandida. Yes, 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 yes. Nou pa pale l fò. Nou pa pale la fò. M potko sitizen, ok. Ya. Epi monchè, kounye a la, e la k pral fè tranzisyon an, paske m gen de chimè, m pa bezwen di l ki sektè yo te ye. Paske m konnen entèvyou sa pral vire anpil kote. M p ap di ki sektè. Ki parèt nan biwo lekòl mwen, zam alamen, nan biwo m frape zam sou biwo mwen, di m konsa se sou fyèl yo pou m pase. Pou majistra. Pou majistra la. Ou tande tout moun ap pale de katèl sa, katèl sa, se sou fyèl yo pou m pase. E anpil ladan yo mouri tou. Si m pa di tout tou. Yo pa la ankò? Non. Epi, dènye fwa a, men m tèlman renmen travay jounalis la, m toujou santi m byen lè m Ayiti. Lè m ap kou fè yon repòtaj. Gon seri de bagay nou pa, nou oblije redui yo, m p ap ka ba w tout. Yon lòt lè n a fè dezyèm pati a, lè sa m a ba w tout, ou konprann? E nèg lame Dayiti ap vin ban m presyon, nèg makout ap ban m presyon, an inifòm, m pa bezwen di w. Kat mwen sou mwen, badj mwen sou mwen, radyo kase, epi lè m fini mayikwofòn mwen nan men mwen, mikwo m nan men mwen, e nèg sa yo pa bezwen bagay sa yo. Èske w konprann? Bon, sa se yon lòt istwa, ann rete la, ann kanpe la. Epi presyon, dènye presyon m pran nan men chimè yo, a, m vin lakay mwen apremidi, m di Mona, m di madanm mwen, ou konn sa k pase, de tout fason m oblije ale. M p ap kite. Sa vle di ou pa menm tann eleksyon an menm? Ou ale avan eleksyon? Non, eleksyon fèt. Eleksyon fèt, men kounye a la, e sa fè m pa t vle antre nan dosye a. M pa t vle antre nan dosye a. M pa t vle antre nan dosye a, paske epòk sa a, si m di w ki epòk, moun ap gentan konprann, se epòk 2000, eleksyon 2000 la. 2000, ok. Kote genyen tout yon sektè nèt ki te pran tout bagay pou yo. Ok. Majistra, Nou konn ki sektè, nou konn ki sektè, nou konn ki sektè. Sa vle di ke bagay la te pase konsa. Sa vle di ke ou pèdi eleksyon malgre sa y ap fè presyon sou ou? Non, se avan sa. Avan sa? Wi. Kounye a pandan se tan m di madanm mwen m p ap rete. Kounye a eleksyon fin fèt. Ou ale? M jete m. Ok. So kounye a la, eleksyon fin fèt, ou vin tonbe isi. M vin tonbe isi. M vin rete isi, pa vin tonbe isi. Ok, ou vin rete. Ou vin rete. Gen 10 an. Ok, trè byen. Men tranzisyon pa t tèlman mal pou paske ou te gentan kòmanse abitye a sistèm nan, w ap fè ale, w ap fè va e vyen. Oh wi, m konn fè va e vyen, m konn fè, on lè m te eseye fè 8 mwa. Rete. M di, humm, gade peyi sa pa pou ou non. Trè byen. Men kounye a la, men kounye a la, e madanm nan, èske ou te gentan bay madanm nan rezidans oubyen ou kite l? Non, poko. Non, poko. Kounye a m vini. Non, men ou fè tout, ou fè 10 an rezidans lan nan men w. M pa t vle rete isit menm. E sa k fè m pa, pitit mwen yo, madanm mwen, pèsonn pa gen rezidans. Paske m konnen mwen menm se Ayiti m ap viv. M te vini. Ou pran gwo chans. M te vin vizite manman m ki te isit, fanmi yo, epi lè m fini m tounen. Paske m kite fanmi lakay mwen. Vrè fanmi pa m yo, madanm ak pitit mwen, m kite yo. An Ayiti. E mwen menm, mwen di m p ap vin leve timoun isit. Paske m nan peyi a vire tounen. M antre sòti peyi a, m wè ki kòman peyi a ye. M di, premyèman, m p ap vin fè pitit isit. Si m ap fè pitit, m ap tou fè tout Ayiti. Paske m pa pral mele, oh, ou se Ayisyen, ou mwen se blan isit, mwen fè, m di non. M p ap fè l konsa. Sa vle di ke tout timoun yo fèt Ayiti? Tout timoun yo fèt Ayiti. Epi, monchè, lè m fè tranzisyon, m vini, epi m di madanm mwen, poze w, al okipe w, nou p ap ret anpil. M ap al travay rapid pou m mechouke nou antre. Epi, menm kote m vini an, menm m fè de twa vwayaj ane pa ane, pandan m Boston. Pandan w stab? Yeah, pandan m stab. M vle stab, men de tanzantan, yon ti kèch. M ale, m kouri tounen, kouri tounen. Men toujou Boston. De Boston a Sa vle di, depi lè w ap viv Etazini, depi w stab Etazini, se Boston w ye? Wi, Boston. Depi premye fwa mwen. Nan ki zòn ou te tonbe? Lè w fèk vini? Lawrence. Yon kote yo rele Lawrence, m pa konn si w konn Lawrence. M konn Lawrence, yeah. Ok, ok. Epi se Lawrence te ye. Monchè, se la tranzisyon an pral kòmanse fèt. Menm kote a la, 1, 2, 3, Kou m vin isi, premye bagay m fè, m fè m sitizyen. Ok. Pou fanmi an k dèyè. Èske w konprann? Premye bagay. Premye bagay. M poko parèt. Mwen fil rezidans pou yo. M desann premye jou, demen maten m fil rezidans pou yo. Èske w konprann sa m di w la? Epi, pandan m fin fil rezidans pou yo, m fil citizenship mwen. Epi, pral gen eleksyon an 2000, m kwè 2001, m pa sonje, isit. Menm kote a, de twa mwa m fè, m al nan entèvyou, menm kote a m pase citizenship mwen, epi m chanje, m chanje aplikasyon an, aplikasyon an de rezidan a citizen. Epi tchap tchap, 2 zan, poum. Tout moun antre. Tout moun antre. Trè byen. Rapid. Egal moun yo vini an 2003. Kounye a, tranzisyon radyo a pral vin fèt tou. Paske m di kèt, m kite anba a. Èske w konprann sa m di la? E m renmen sa m ap fè a. Ou vin kontinye alò. Fòk, non, fòk m jwenn yon kote pou m. Pou pale. Pou m pale, pou m jwenn. Ok, trè byen. Men kounye a la, ou fè tout sa, ou fè tout pakou sa, monchè, se bòn enfòmasyon. Gen anpil moun ki pa t janm konnen si w te poze kandidati w kòm majistra e mè Dèlma. E sa se yon enfòmasyon ki pral soti la, anpil moun pral kontan tande sa. Alò, sa vle di ke Gary Zizi kite Ayiti, se pa t volontè, se te presyon, se sou presyon chimè ou oblije kite. So kounye a la ou vin la. Men te volonte Bondye tou. Wi, te wi. Bondye li menm, dèfwa w ap travay nan sans pa w, Bondye li menm li gen bagay. Egzakteman. Men Bondye li menm li gen plan pa l. Men kounye a la, lè w vin bò isi an, ou fin rezidans ou, I mean, ou gen rezidans ou, ou fil pou timoun ou, ou vin citizen, ou vin vote, ou vote, premye fwa w vote, lè w fè vote, poukisa w te anrejistre? Repibliken oubyen demokrat? Demokrat. Alò, poukisa demokrat? Byen rapid, ouvèti nan. Bon, bon, òdinèman, nou konnen yo toujou di demokrat pi bon, se yo k di. Bon. Daprè ou menm, èske w panse se vre? Nou menm, non, nou vini, nou trè jèn nan peyi a, nou pa konn peyi a byen tou. Men nou chwazi, nou just pran youn. Demokrat. Nou fèmen parantèz la byen rapid, nou pa rive la. Alò, kounye a la, an nou pale de tranzisyon de Ayiti a fanmi an ki vin la a. Mwen konnen lè fanmi an vini, game nan chanje. Paske 2 zan aprè, 2 zan avan, ou pou kont ou, ou lib, ou ka al kenpòt kote ou vle. Paske ou konnen lè yon nèg ap viv bò isi an, ou gen fanmi, ou vin pa lib menm jan ankò. Alò, rapidman, ban m yon ti insight, kòman sa te ye lè fanmi an vini, kòman tranzisyon an te ye, kòman adaptasyon an te ye pou ou menm ak fanmi an nan peyi? Li pa t osi fasil, paske ou pou kont ou nan yon peyi, w ap travay. Lè m di pou kont mwen, m gen fanmi. Ou konprann, m te avèk manman m, m te avèk matant mwen, etsetera. Men lè ou menm ou vin fwaye pa w, fòk ou oblije jere li, paske ou gentan gen 10 an maryaj, ou konprann, ou pral kouri sou 12 an, fanmi an vin antre, ou gen enterè kounye a la pou jere bagay yon lòt jan. Men tranzisyon an pa te osi fasil. Lè mwen Lawrence an, Lawrence lan se yon moun ki pa konnen Lawrence, Lawrence pa, se kòmsi se yon andeyò li ye de Boston. Ok, li fè pati de Massachusetts la, men l andeyò de Boston. E ann di ou kondwi 45 minit sot Boston pou w rive ladan l. Men menm jan an tou, si, paske gen bon wout, men si e te Ayiti ou t ap fè 2 zèdtan, 3 zèdtan ap kondwi nan wout pa bon pou te rive. Ki vle di se yon distans nou ka di de Pòtoprens a Gonayiv, pa egzanp. Li ye. Ok, ok. Bèl distans, yeah. M santi l difisil. M di kèt, m pa ka rete Boston non. M pa ka rete Lawrence non. Nèg kou wè m, fò m bouje. Yeah, fò w bouje, paske ou sipoze nan kè kominote ayisyèn nan. That's why, Lawrence pa gen anpil Ayisyen. Lawrence se yon zòn panyòl sèlman ki ladan l. M di non, non, non. Ou pa alèz, ou pa alèz. Ou pa kapab. Epi m desann isi. Monchè, desann vin Boston, lwe chanm kay nan men moun. Ou wè, lè m fèk t ap vini, m lwe chanm mwen, m la, m ap kenbe, etsetera. Epi kounye a, lè moun yo pral vini, mwen lwe yon apatman. Ok, ok. E lè m fin lwe apatman an, moun yo vin antre. E nou la, n ap degaje nou, m kòmanse moutre yo peyi a. M sonje premye jou yo vini, nan demen gen yon storm snow, nan demen. M sonje sa jiskaprezan. E yo tout sonje sa tou. M di nou konn sa k pase? M t ap travay nan yon kam, m te responsab yon kam, yon biwo kam. M di, m ap kite machin mwen, nou pral a travay ansanm avè m, nou tout. Men nou pral apye. Ou fè yo mache apye nan snow a? Yes. M ap fè yo konn gou lavi. Lè yo wè m t ap goumen, voye ti kòb, voye ti kòb pandan 2 zan ap travay antre sòti a, pou yo pa t konnen se te yon bagay ki te easy. M di lavi sa a, m ap moutre nou li pou nou ka konnen demen si Dye vle kouman sa ye. E pa t, aprè sa, lè yo vin lakay, yo pa fache avè w? Non, yo santi yo byen. Premyèman, y ap wè snow premye fwa. Snow moute nan pye yo, wotè, wotè pye. Se antre yo antre foure pye yo nan snow a menm, pou w ap mache avè l. Epi kounye a, yo santi se yon bèl eksperyans m te fè yo fè. Èske w konprann? Epi kounye a la, yo vin bay. Kounye a, lè m vini, tranzisyon, men de Lawrence, m te kòman, m te gen yon eleman ki malerezman pa isit, misye an Ayiti, misye se Patrick Voltaire, ke si l tonbe fò m salye l tou. Se Patrick ki konnen travay ke m konn fè. E depi an Ayiti, Patrick genyen yon emisyon li di m li pral fè nan radyo Concorde. Alò, e la m pral rive avè w, paske se kounye a la, kounye a la, Ann fè yon retrase, e de Ayiti avèk bò isi an, fanmi an vini, kounye a la w ap chèche mwayen kounye a pou enplemante w, pou fè sa w renmen. E se kounye a w pral antre nan medya a. Ban nou ti story sa, kòman w entegre w nan kominote ayisyèn nan. Wi, se apati de pandan m Lawrence, epi m kòmanse, moun ap, lè moun yo ap tande, se pa Gary moun tande a, se pa Gary Zizi, Gary Zizi. Sa vle di depi Ayiti, moun ki te konn tande, moun ki te konn tande nou, epi ki vini isit, epi ki kòmanse ap retande vwa nou ankò. Oh, yo kontan, etsetera. Lè sa se nan radyo Concorde. Radyo Concorde, trè byen. Epi, kounye a Patrick, non sèlman m te konn ede l nan yon cho pa l ke l te genyen, men li menm li lwe yon lè nan radyo a pou mwen menm, pèsonèl, pou l fè m fè cho pa m. Paske l di m mwen gen twòp piblik pa mwen ki te gentan konnen m deja. Epi misye pran yon lè pou mwen, li peye lè a. Epi kounye a, men, lè direktè radyo Concorde la vini, yon jou misye tande m, misye vin parèt kanpe, misye kanpe dèyè m, misye di, Pastè! M di, non, m pa pastè non frè m, se Gary, m se ti frè, frè Gary. Kote w sòti menm? Bagay sa yo. M di Ayiti m sòti, m gen 2 zan depi m Lawrence m ap viv bagay sa yo. What? Nan ki radyo w te ye? Bon, ou konnen isit, lòt jou nou t ap di sa nan Nouvel Horizon, isit tout moun lè yo jan yo vle, tout moun di sa yo vle, tout moun di sa yo vle. Tout moun lide yo di yo. San prensip, san anyen. San prensip, san anyen. Lè misye ap tande mwen, misye di, hein? Ah, monchè, non, ou pa ka peye lè ankò non menm. Ou oblije avèk nou nan radyo Koukòt. Waw. Sa tout ekip la. E m salye tout nèg yo nèt. E tout ekip, selon ekip yo te ye, ki te mèt radyo ansanm. M salye yo. Epi, kounye a, m kòmanse nan radyo Konkòd. E pandan m nan radyo Konkòd, mwen genyen yon zanmi ki te nan yon gwoup Spiritual Force avè m ann Ayiti, ki rele Ezekyèl. Ezekyèl tande mwen. Ezekyèl di m konsa, woy! M pral vòlè Gary, pa Gary vini. M pral vòlè Gary. Men te gen yon radyo ki rele radyo Nouvote. Radyo Nouvote. Radyo Pè Van nan. Trè byen. Avèk Mariz. Li toujou la? Non, li pa la. Epi, misye vini, misye di, monchè, a, m pral mennen w yon kote la. A, m di misye, sa k pase? Misye di, monchè, non, gon kote y ap mande pou ou, gon direktè radyo k ap mande pou ou, bagay sa. M di, kiyès? Misye di m, bagay. Epi m ale, m fè yon ti pale avèk Mariz, avan, m potko pale avèk Silvàn. Mariz di m, kote w sòti menm? Bagay sa. M di, a, Ayiti, m te ye nan ki radyo? M ap esplike yo. Epi bagay sa, yo di m, oh, ok, monchè, oh, yo di m, ou pa fè yon pa la, yo ban m yon lè, yo pa fè yon pa la. Men, an matyè radyo, radyofonik, ou pa gen dwa reprezante, ou pale nan de radyo alafwa. Ou ka fè cho nan televizyon, ou ka fè cho nan radyo. Paske fò gen youn ke ou idantifye. Idantifye, trè byen. Èske w konprann? Trè byen. Si gen yon mesaj ou bay la, ou di konsa, men w fè yon pil tire deyò a, fò w ka idantifye radyo ou sot pale ladann nan, se radyo sa k bay nouvèl la. Trè byen. Ou pa ka nan de radyo alafwa. Ok, sa se prensip la. Se prensip radyo li. Trè byen. Ou ka nan yon radyo, ou nan yon televizyon, epi ou nan, ou fè jounal ekri, ou pa gen pwoblèm. Men ou pa gen dwa pale nan de radyo, ni ou pa gen dwa fè l nan de televizyon tou. Ok. Kiyès ou reprezante? Men kòm kounye a, se bwa pwason kraze nan bouyon. Tout bagay. Tout bagay melanje, dezòd. Epi se sa k fè, m te oblije vin kite Konkòd pou m te al bay Nouvote bourad. Men, de radyo sa yo te nan konpetisyon. Konpetisyon. Youn ap veye moun ki pi bon pou l al pran l, pou l vin jwenn li, pou l, e se konsa li te ye. Epi, m vin antre nan Nouvote, vin ap frape Nouvote ban mwen plizyè lè, m te gen yon seri de lè, bagay sa. Men, piblik la kòmanse ap grandi. Piblik la kòmanse ap grandi paske tout moun ki te konn abitye tande m deja, vin ap kontinye retande m ankò, e moun ki fèk tande m kounye a vin abitye, yo vin kenbe, epi bagay la ap grandi. Epi de radyo Nouvote, genyen yon radyo ki vin ap fòme, se radyo Vwa Divin. Vwa Divin. Radyo Vwa Divin ap fòme, se radyo piman evanjelik. Radyo Nouvote se yon radyo komèsyal, radyo Konkòd se te yon radyo komèsyal, men radyo nou Vwa Divin se yon radyo limyè li ye. Sa vle di sa se plas pa w la menm. Kounye a m santi sa e plas pa m. M di a, m rele Mariz avèk Pè Van, m di yo, m pa gen okenn pwoblèm avè nou, nou pa fè m anyen mal, èske w konprann? Men m santi m byen gen yon radyo levanjil ki pral ouvè, e m pral ba l 2 kou. M di si sa pa ka, si m santi sa pa ka mache, m ap vin, m ap tounen vini. So sa vle di ke la nan pasaj ou la, ou gentan pase nan ti tan, ou gentan pase nan 2 radyo. Nou gen 2 radyo. Kounye a w ap mache pou 3. Epi kounye a lè nou kòmanse Vwa Divin, Vwa Divin kòmanse ap mache trè byen, trè byen, trè byen, bon, pou rezon pou yon lòt. Men èske patwon medya sa yo, le fè ke yo te kite w al jwenn lòt medya, èske yo toujou gen de bòn relasyon avè w? Bòn relasyon. Trè bòn relasyon. M toujou mechou, mechou, avan m kite yon radyo, m di w m pral ede yon lòt radyo. M di w sa. Trè byen. Gen ki pa kontan lè m di l, fèk di l sa. Èske w konprann sa m di w la? Men au fil du temps, yo swallow l kanmenm. Yo vin santi ke mwen menm, sa k nan tèt mwen an, se m ta renmen, se foul, m ta renmen ede. Èske w konprann? Si m la, m fin ede, m bay bourad pa m nan la, si m ka kite la, m al bay yon lòt bourad la, sa pa deranje m. Relasyon yo rete kòrèk. Kòrèk. Non, e sa l dwe ye, e sa l dwe ye. Paske sa pa vle di si w t ap travay avèk yon moun ou pa travay avè l ankò, men si w t ap kolabore avèk yon moun ou pa kolabore avè l, ou oblije ènmi pou sa. Nou ka toujou kolabore, se pa tèt tou tèt, but nou ka kolabore a distans. Ou wè sa m di w la, nou ka toujou fè l. Toujou, toujou bay. Ou konprann? Epi monchè, kounye a la, men pandan se tan, m nan radyo sa yo, m te gentan ap fè show nan televizyon. Isit, m pa t konn fè show nan televizyon an Ayiti. Ayiti, ok, trè byen. Se isit, nan Tele Diaspora, Yvon, Yvon, Yvon se te direktè radyo, youn nan direktè radyo, radyo Pè Van nan. Yvon, Yvon se te youn nan pwopriyetè radyo a tou. Nouvote. Epi Yvon di, oh non, fò w vin jwenn mwen nan televizyon. Ou konprann? Misye te konn wè m ap pèfòme nan radyo a. Epi misye pran m, li mete m avè l nan televizyon. Kounye a nou kòmanse nan televizyon, bon, piblik la kòmanse ap grandi toujou. Tout piblik ap grandi, tout moun alawonnbadè, moun ki pa t konn wè m, mezanmi, gad Gary, Gary, etsetera. Epi m vin fè cho televizyon. Pandan m vin fè cho televizyon, pandan Yvon pral ale, Yvon vin ban m responsab televizyon, m vin direktè televizyon, Tele Dyaspora. Isit. Yvon sa ki t al majistra Ayiti an? Yeah, Yvon Althéon, ki te majistra Okap, epi li te delege Okap, etsetera. E sou Michel Martelly. Epi, kounye a la, nou vin, n ap fonksyone, n ap fonksyone. Epi, se, men pandan se tan, mwen nan televizyon an, enjenyè Guerlin César, direktè radyo Tele Boston an, li te gen cho nan televizyon an tou. Se la nou fè zanmi, e la nou fè kontak nou, youn avèk lòt. Nou te gen cho, m te gen cho pa m, li te gen cho pa l. Trè byen. Anndan, epi kounye a nou vin kenbe kole ansanm. Epi, misye vin ap fè, kounye a lè radyo Vwa Divin vin gen pwoblèm, m vini m di a, fò m pran yon brek. M di, m ta renmen pran yon brek, m pa vle pale nan radyo ankò, ban m pran yon brek. Mwen menm pèsonèl k ap di tèt mwen sa. Epi monchè, ou konnen, enjenyè a di m non, pran brek menm Gary. Pa gen bagay konsa pyès. Ou oblije vin ede nou kòmsadwa nan, nouvo radyo nou pral ouvè la, se radyo Tele Boston. Radyo Tele Boston. Fò w ede nou ladan. Ok. M se yon tip ke m apresye, m te renmen, epi m vin nan radyo Tele Boston, m ap ede. Epi depi lè a, nou stab nan radyo Tele Boston prèske depase 12 an. 12 an n ap travay, n ap travay, n ap travay. Nou rete ladan li. Trè byen. Men, sa m wè nan, alò, konsta ke m fè kòm moun ki ap, ki nan kominote a k ap fonksyone, m gade m wè gen anpil radyo nan kominote a. E chak moun eseye kreye pwòp platfòm yo, gen anpil ladan yo, se nan tèl platfòm yo te ye, yo soti, y al fè platfòm pa yo. E ki pa deranje ditou. Tank nou gen plis radyo, m panse ke plis vwa fò nou fè yo pwofesyonèl. Men, sa ke m konstate tou, m panse ke m ap gade kominote Jamayiken yo, m ap gade Cuban yo, m ap gade Spanish yo, tout moun sa yo, yo genyen yon frekans ki rele yo chèmèt chèmètrès. E nou menm, kominote pa nou an, se yon gran kominote, e kominote nou an, men nou pa genyen privilèj sa a. Kisa k koz sa, daprè ou menm ki gen tout eksperyans sa a nan kominote a e nan medya a? Lè w pale de frekans, n ap pale de yon frekans. Lè n pale de frekans, se yon frekans ki apwopriye, ki legal, legalman rekoni pa Leta, yo konnen nou la, se pa, yeah. Monchè, kesyon sa a, li mande anpil atansyon pou n pale de li. N ap pale w de li kòmsadwa, pa gen pwoblèm. E nou menm Ayisyen, depi nan Ginen ti nèg rayi nèg, nou met sa nan tèt nou. Sa vin pèmèt ke se tout koukou klere pou je w, tout moun fè afè pa yo. Se konsa li ye. E mwen remake ke pou gon frekans legal, Li koute anpil, nou konn sa. Anpil lajan. E nou ka, nou ka, Men ou pa panse m pa vle egzajere. Ou pa panse gen nèg nan kominote a ki gen kòb ki te ka envesti nan frekans? Wi, e sa m ka di w. Pou m pa egzajere, pou gon frekans legal, on AM, m pa menm pale de FM non, on AM, pou pi piti kòb pou ta gen on frekans konsa, fò ta nan 2 milyon dola. 2 milyon dola. Pou m pa egzajere. Alò, alò, e ban m bon ti mo semi rapid. Nou gen tout radyo sa yo la. Si chak nèg ta di, mesye, m ap mete yon 200 mil dola. E la m pral vini, e la m pral vini, e la m pral vini. Sa fè m di w tout koukou klere pou je w la. Ou konprann? Nèg yo te ka fè yon aplikasyon antre yo, nou tout, nèg ki vle yo, epi nou dispoze, nou fè yon bagay legal pou bay pwòp, met avoka ladan l. Chak nèg depanse sa yo genyen. Ou konprann? M pa di tout nèg mete menm kantite non. Ou wè m di sa yo genyen. Espri, se espri. Espri dekip lan. Dekip la ou bezwen. Nèg sa se 50 000 dola l ka depoze, l depoze 50. Lòt la ka depoze 200 000, li depoze 200 000. Lòt la ka depoze 400 000, li depoze 400 000. Sa pa deranje anyen, sèlman pataj la ap fèt selon sa ke moun nan depoze a. Trè byen. Ou depoze 400 000, e pousantaj la pral jwenn selon sa ou te depoze a. Lòt la depoze 20 000, se li li genyen, li se 5 000 dola sèlman li te ka bay, li mete l ladan l, men li, ou konprann, li gen pousantaj pa l la selon kòb li bay la. Si nou te ka fè l konsa, m panse ke nou t ap pi lwen. E sa k fè ou wè kounye a la, frekans a goch, frekans a dwat, frekans a, chak moun gen yon ti frekans. Epi ti frekans lan, se pa yon frekans legal li ye, se yon frekans ke nèg yo jere pou bagay. E kounye a la, e si te gen tèt ansanm, Nou te ka gen pwòp bagay pa nou. Nou t ap fè pi gwo bagay. Men, Ayisyen an, li menm, nan li menm, bon, m konnen n ap gade m la, nou p ap fache avè m, se yon reyalite, se yon verite li ye. Nou pa dakò nan afè kolabore ak moun nan. M fè pa mwen, fòk se mwen ki pou chèf li. Ou fè pa w la, fòk se pou chèf li. M te gon bagay m te vin avè l, Gital. Anpil kote gen televizyon pa yo, televizyon legal. Anpil, yeah. Orlando, gon pakèt televizyon ke Ayisyen genyen. Genyen, yeah. Boston se, e Boston yo rele kapital kisa sa a wi. Boston se bagay ki ta sipoze gen pi gwo bagay ki genyen. Alèz, alèz. Nou pa gen anyen non. Nou pa gen anyen non. Bon, mesye yo p ap fache avè m, sa m di a e vre. M pwopoze. M di, an nou, m rele tout nèg medya yo. Fò m di w sa, ti kredi sa m genyen. Yo ka mete yo chita. Sèl mwen. Sèl mwen. Men èske yo tande? Yo p ap tande pèsonn ankò. Ou konprann? M mete yo chita. Men lè w fin chita, se yo fin di w wi la, epi de twa jou ou pa tande yo ankò. Se konsa yo fè. Tandike, m te di ke nou ka genyen yon televizyon, on di li, m ap di l entènasyonal. Poukisa? 24 sou 24. Pou lemond antye te konn tande, te gade nou. M di nou te kapab fè Kanada, Lafrans, Boston, pou m di Massachusetts, m di Orlando, Miami, New York, nou eseye, an di, an prete mo tèt de pon yo, an pran sa konsa. Epi nou di ke nou reyini tout ekip moun sa yo konsa, epi nou di ann fè yon televizyon serye. Nou divize li, Boston genyen katòdtan, Miami gen katòdtan, Lafrans gen katòdtan pou jounen an. Ok? New York gen katòdtan, Orlando gen katòdtan, Kanada gen katòdtan, epi nou fè yon televizyon mondyal. Se ta yon gwo bagay. Èske w konprann? Li pa enposib. Non, li posib. Paske sitou kounye a avèk teknoloji, nèg la pa oblije la nan Boston pou l ap fè show. Nèg la gen dwa jis Ayiti la epi li gon show nan televizyon. Le problème c'est que se Ayisyen nou ye, nou pa kapab, nou pa ka met tèt nou ansanm vre. Se pwoblèm sa a ki genyen an. Gen yon moun ki rakonte m yon istwa, genyen yon moun ki, alò yon ofisyèl ki te kontakte li. Alò se, m kwè m te fè yon entèvyou avan avè l, se Bernadette, ki te mande l pou li reyini tout patwon medya yo bò isi an, e pou l wè kòman nou te kapab ede yo gen yon frekans. Alò m te poze l kesyon, m te mande l èske frekans sa a, se yon frekans ki t ap gratwi oubyen se yon bagay li di potko rive nan faz sa a. Men gen yon gwoup de moun ki te dakò, gen yon gwoup de moun ki pa t dakò. Ou te okouran de bagay sa a? Wi, se vre. M te ladan l, yo te envite m ladan l. Men poukisa? Se pa medya k ap fèt nan kominote a, yo p ap pa envite m. Poukisa nou rate yon bagay, yon opòtinite parèy? Monchè, bon m pral pi lwen. Nou te gen yon asosyasyon jounalis bò isi a, menm yo menm ankò yo kraze l. Wi, m ta pral rive la. M pa menm pa lwen. M ta pral rive la. Nou gen tout medya sa yo nan kominote a, tout gwo medya sa yo nan kominote a, epi nou pa gen ankenn asosyasyon de près. Ou konprann? Menm nou menm la. Alò Bernadette, m t ap pale a Bernadette resamman, bon m fè referans avè l ankò, li di m te genyen l. Te genyen l. Kote l? Li kraze. Non. Sa vle di nou fonksyone bò isi a menm jan avèk Ayiti? Menm jan Ayiti. Mèsi. E mo sa m te bezwen. Nou sòti ak tout vye mès nou yo an Ayiti. Jan nou ye a, nou vini nou pran nou plake l nan peyi blan an, menm jan an. Epi se tout koukou klere pou je w, zafè w, mwen m fè afè pa m, lòt la fè afè pa l, lòt la fè afè pa l, lòt la fè afè pa l. Tout moun ap fè afè yo. Kounye a la, Tankou Bernadette, tankou Bernadette renmen di, tout ap di, tout moun bezwen PDG. Tout moun bezwen PDG. Se vre, tout moun bezwen PDG. Ou konprann? Bon, ann pran egzanp. Ebyen, poukisa nèg la pa ouvri yon biznis pou l PDG? Nou oblije yon medya pou l fè PDG? Ann pran ti egzanp li fasil. Ou poko rive sou Nouvèl Orizon, ann pran ti egzanp li fasil. Nouvèl Orizon gen yon pakèt platfòm. Nèt, nèt, nèt. E kòmsi se yon radyo m gen. Ki gen tout bagay ladan l. Pou sa m pa di m ap kite radyo Tele Boston m al fè yon lòt radyo kont radyo Tele Boston. Non. Ou pa oblije. Dieta te konnen ke m t ap kite l lè l wè m ap avanse konsa avèk Nouvèl Orizon. Nou sou tout platfòm yo, nou pral pale de li. Men, platfòm yo ke m ye a, pa di pou otan. Non, monchè. M oblije kite radyo a pou sa. E, an nou di, le peu que ki genyen, ki ta vle met tèt ansanm nan, nou twò piti. Nou twò piti. Èske w konprann? An gwo, nou tout, si nou met tèt ansanm, n ap fè yon gwo bagay. Trè byen. An nou, ban m fini nan kesyon radyodifizyon an. Daprè ou menm, èske w panse opòtinite sa a ke nou rate a, n ap janm gen chans pou n jwenn li ankò nan kominote a? Kiyès nan Pou n ta gen yon ofisyèl ki rele swa Gary Zizi oubyen Bernadette oubyen poukwa pa mwen menm, di mesye, an nou mete tèt nou ansanm pou n wè kòman m ka pouse nou pou n gen yon frekans. Chak moun ap gen yon è dantèn, 4 èdtan, di Tele Boston ap gen 4 èdtan, BCN ap gen 4 èdtan, e Radio Concorde ap gen 4 èdtan, Tele Planèt, Planèt Konpa ap gen 4 èdtan, Bèl Top ap gen 4 èdtan, pou n wè kòman nou ka toujou kenbe platfòm nou an vi, paske kounye a la se yon kesyon d'Alexa k ap pale, se yon kesyon de network, bagay la se sou, se sou. Tout moun gen ekout pa yo. Tout moun gen ekout pa yo. So, èske w panse se yon chans ke n ap janm jwenn ankò? Monchè, pa janm twò ta pou toujou goumen pou yon bagay. Se jenerasyon yo k ap chanje ofiyamezi. M panse ke toutotan w kapab kontinye batay pou yon bagay, Batay pou li. Batay pou li. Trè byen. Pa janm give up pou nou di ke sa pa ka fèt. Non. M panse ke jenerasyon pa m nan gen dwa ale, jenerasyon ekip ki te avan m nan gen dwa ale, e jenerasyon k ap vini yo, ofiyamezi, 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 m panse. M ta renmen nou toujou goumen batay. Nou jwenn yon ofisyèl la ki rele nou, ki di nou, e si nou ta bezwen, nou pral chita avèk ekip la toujou. Gras a Dye m la mwen menm, m anvi, m ap toujou prè, e depi nou mande yo pou yo chita, y ap chita. Y ap chita. Trè byen. Èske w konprann? Sa vle di ke m panse ke li pa janm twò ta. E jiska prezan m ap pale ak tout mesye yo, gen konsyans, nou kapab fè, si chak ti kal, ti kal, ti kal, ti kal la, si nou fè yon gwo, m panse ke l ap pi rive. L ap pi bon. Men jodi an la, m panse ke nou ka jwe sou sa, paske nou gen platfòm pa nou, ki se Alexa, Zino, e website nou, YouTube, Facebook, etc. Men kounye a la, si w gen yon frekans, menm si w gen 4 èdtan sou li, ou gen yon emisyon fa, tankou an di Radio Télé Boston, yo ba l 4 èdtan, nan 4 èdtan di bon, kòm konn Nouvèl Horizon se yon emisyon trè ekoute, m ap bay Nouvèl Horizon 2 zèdtan, oubyen 1 èdtan. 2 zèdtan sa, nan 2 zèdtan sa, tout piblisite pou m ta fè pou televizyon, m ap pase yo nan, m panse li t ap, tout moun t ap benefisye, tout moun t ap gen lè sa, n t ap gen, kèlkeswa kote m ye nan Boston an, n t ap tande radyo m nòmalman. Men m pral di w yon bagay, gon evolisyon ki fèt tou. M wè ki fèt, paske jodi an la m t ap tande emisyon lan, mwen jous Brighton, m t ap tande l. Sou kisa m t ap tande l? Sou YouTube. Sa vle di la tou sou gon lòt evolisyon ki fèt. E kesyon ke m pral poze w, m konnen w nan Radio Télé Boston, e ou trè involve, ou se youn nan pyonye yo, se yon nèg pa gen desizyon k ap pran pou yo pa pale avè w. E poukisa mesye yo te pran tan pou yo te pwomote Alexa, pou te odyans la, moun te fè yo konnen mye. E monchè, pandan m t ap itilize frekans ke m t ap itilize a, m pa t pwomote Alexa a pouse l anpil, jodi an pou n te ka pa pèdi nan odyans ke n te genyen. Byen ke odyans la ap vin ankò. Men gen kèk. Maten odyans la pou vo sa. Egzakteman. L ap tounen ankò, men gen kèk moun, jiska prezan, ki yo konnen, gen moun ki pa abitye ak teknoloji a, poko konnen, fò l jwenn yon moun ki ede l. Ki rezon sa? Èske se te konfòtab, mesye te twò konfòtab? Alò m pa pale nan kad, m pale nan kad jeneral, tout moun ki afekte. Èske se konfòtab, mesye te twò konfòtab oubyen yo pa panse avèk nouvèl teknoloji a? Non, se ofiyamezi teknoloji a ap avanse. Ofiyamezi l ap parèt devan w. L ap vin pi fasil. Tout bagay ap vin pi klè. E nou te kòmanse, nou t ap goumen avèk, te kòmanse avèk Alexa, al mete Alexa kay anpil adilt nou yo, ansyen jèn nou yo, ki te la. E men ofiyamezi, kounye a la nou wè nesesite pou Alexa, pou lòt platfòm yo kòmanse. On lè tou, kounye a la, konn sa k pral vin pase? Genyen, ou pral gen yon lè ou p ap bezwen prèske frekans ankò. Paske, jan teknoloji a ap avanse avèk vitès la, machin k ap vin kounye yo. Gen machin ki kounye a gen Alexa wi. That's why, anpil, anpil, anpil. Nouvo machin yo gen Alexa ladan yo? Wi, wi, pa nouvo, an pale, nou mèt di machin depi 2020 kòmanse ap vin avèk Alexa. Ou konprann? Ok. M panse se yon bèl opòtinite pou nou, pou nou. Wi, e pwoblèm ki genyen an, frekans lan yon lè nou pral pèdi l, nou p ap bezwen l ankò. Paske radyo pa gen bouton radyo ankò w ap vire, w ap chache tèl bagay. Kounye a se voice command, pale avèk. Non, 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 se ya, li pale epi Bluetooth, boom, nenpòt bagay ou bezwen. Si w gen yon radyo, si w gen yon bagay sou telefòn ou, w ap pran li, ou vle tande l nan tout machin nan. Se, teknoloji a rive nan yon lòt nivo. Kounye a la, mesaj m ap voye bay mesye yo, paske m konnen yo tout pral tande m tou. E pwomotè Alexa li enpòtan. Anpil, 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 paske Alexa ap vale teren. Alexa ap vale teren, e m panse ke pwomotè Alexa se yon bagay, bon, pa twò lontan. M p ap menm voye l ba yo, pa twò lontan w pral wè yon travay k ap fèt. Bon, m pa bezwen di w ki estrateji nou pral mete, men pa twò lontan, e. Nou sa m konnen w bon ladan. Nou pral travay sou li, nou pral travay sou li, e m pral di mesye yo men sa pou nou fè, men sa nou ka fè, nan yon ti peryòd de tan, tap, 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 e pou nou gentan depoze Alexa a, jere Alexa a, de fason pou moun nan pa vin gen pwoblèm ankò pou zafè bagay ap chache, vire aton, vire bouton radyo, vire bouton radyo. Non, non, non. Non, non, bagay pa Non, pa gen bagay konsa ankò. Kounye a la, nou pale de medya, nou pale de pasyon an Ayiti, nou pale de tranzisyon bò isi an, e kounye a nou antre fon nan kominote a. Nou gade, nou fè yon konsta, lòske nou te vin bò isi a, nou te wè te gen plizyè moun ki nan nivo leta a k ap dirije, ayisyen, ameriken, ki te gen pozisyon de wo nivo. E kounye a nou wè se yon sèl grenn nan gen ki se Louis Jeune, yon moun ke nou konnen ou sipòte. Daprè ou menm, kisa k fè, olye pou nou ta pwogrese, pou nou ta gen plis moun, paske nou gen yon kominote ki gran, nou gen yon pakèt save, nou gen yon pakèt gran konesè, pou ki rezon ki fè jodi a, se yon sèl grenn moun, yon sèl grenn ayisyen ki gen pou reprezante nou nan nivo, nan pi wo nivo nan leta a? Epi, non sèlman se yon sèl grenn ayisyen an, m ap di w li menm li wè woulib sou ayisyen yo parapò avèk papa l. E sa k fè m toujou di nou, le passé mennen le présent. Sa w te fè nan pase w, se li ki ka fè w byen, se li ki ka fè w mal. Trè byen, trè byen. E Roudy, pa t, Roudy se yon jèn moun, yon moun ki petèt dans les trentaines, nan late trentaine yo, li ka ye. Ok? E kominote ayisyèn nan pa t konnen li. Se pase papa l. Papa l se yon, an di yon repòtè. Ki nan tout aktivite ki genyen gratis, l ap bay sèvis li pou l mete tout parèy ayisyen ap fè pou l mete yo sou yon chèn televizyon ke l genyen, men se bagay kominotè. Ou konprann? E ke, e pa chèn televizyon, an di yon lè li genyen nan yon televizyon kominotè. Trè byen. Ok, kounye a la, se sa ki pèmèt Roudy pran woulib la. Egal se pase papa l la ki pèmèt Ayisyen yo anbake avèk li. Epi mwen menm, bon, li fè m anpil kredi, li ban m anpil respè, anpil bagay l ap fè, li vin mande mwen e konsèy, etsetera. Nou pale avèk li. Men, se menm jan an tou. Gen lòt moun ki ta pou eseye poze kandida. Moun nan gen dwa pa ka pase. Poukisa? Paske si ou te fè byen, byen an swiv ou. Men si ou fè sa k pa t bon tou, li swiv ou tou. Li swiv ou tou. E sa ou sot di l la wi, e pase konstwi prezan. Konstwi prezan. Èske ou konprann? E nou te genyen yon seri de gwo ofisyèl ki te chèf, ki te konn ede kominote a anpil. Nou ka site Marie Saint-Fleur, ki te premye ayisyèn, ou konprann, ki te depite. Nou ka pale de Linda Dorcéna Faury, ke tout moun te konnen li te bwa dwat li, pa bò isi a, ki fè 14 an, 6 an depite, 8 an senatè. Èske w konprann? E li te menm rive nan yon lè, te gen posiblite pou li te ka vin prezidan Sena a nan Massachusetts. Sa vle di ke se yon moun ki t ap ede, ki t ap travay seryezman avèk kominote a. Ki malerezman, li pa al ankò. Li di nou li pa prale. Lè l esplike m dè choz, dè choz grav ke moun ayisyen anndan kominote a ankò. Ayisyen, wi. Jan, se talè w sot di m poukisa pa ta gen plis ayisyen. Bon, menm ayisyen, ki chèf la, wi. Lòt ki la yo ap kreye dè mansonj, dè bagay sou li, wi. Tèlman ou la twò lontan ou pa t dwe la. Ayisyen, wi. Kote nou rive? Kote nou ye? Men, jodi a, frè Gary, konbyen tan w gen nan kominote a? Non. Stab? Stab, stab. Ok, ann di 23 zan. 23 zan. Èske w wè kominote a pwogrese oubyen l regrese? Ok. M panse ke nou pa fè gwo pwogrè ke pou n ta fè. Nou pa fè gwo pwogrè pou n ta fè. Nou pa regrese tou. Paske evolisyon ap avanse. Nan fason ke evolisyon ap avanse kounye a la, se evolisyon an ki bay Roody. Ou konprann? Alò, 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 m ka konprann, men si n ap gade nan pati moun ki ta, m di, nan nivo elektif, nou regrese. Non, ok, si w te presize m la, m ta di w sa. Ya. Wi, alò m pale nan kad jeneral. Okontrè, okontrè. Non, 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 se sèl Roody nou gen. E nou ta swete yon pakèt. E te si nou te gen deja. Poukisa nou pa kontinye genyen toujou? Ou konprann? Men kisa k koz karans sa, daprè ou menm? Ayisyen. Se Ayisyen. Ayisyen ki lakoz wi. Ou vini la, dèske ou fèk parèt la nan kominote a, o sa ti nèg sa genyen cho konsa devan bann nan. Mwen menm, m pa konnen, mèsi Bondye, lè m vin la tout nèg resevwa m. M pa wè si se gras pa m Bondye fè mwen. Non, ou te gentan gon non deja, se nòmal. Sa son kado. Paske Ayisyen se konsa li ye, tout, depi l pa gentan konnen w deja, li pa ba w pase. M dakò. Èske w konprann? Men depi w fè parèt, o mwen cho devan bann nan. Men sa y ap di pou mwen kounye a la? Wi, ebyen sa, men se ou m vini. Se ou m vini. O l cho devan bann nan. O sa l gen cho konsa. Come on. Okontrè, toutotan nou gen de pwofesyonèl k ap antre anndan kominote a, ann anbrase yo. Trè byen. Se sa k pral pèmèt ke nou vin gen yon bon kominote an fiti. Yon kominote k ap fè pwogresyon. O, m pa t vle, wè m te trè pridan pou m di w si nou fè pwogresyon, si nou regrese. Se rale pou nou rale. Non, men li palpab, li trè klè, paske si n ap gade pou n wè, wi, gen gon pati nou pwogrese, paske gen Pa t gen moun, pa t gen òganizasyon lòske, lontan lè w vin la, pa t gen òganizasyon ki te la pou te resevwa moun. Men kounye a gen plizyè òganizasyon ki la k ap resevwa moun. Wi, wi, gade travay w ap fè. Egzakteman. So, men gen kèk kote nou regrese. Ou konprann? Paske kominote a ta sipoze pi lwen, ò, m ap di w, te gen yon asosyasyon de près, pa genyen l ankò, se yon regresyon. Li pa la ankò, poukisa l pa la? Li ta sipoze pi solid. Ou konprann? Menm si li pa ta sipoze kraze. Li te gen dwa la, wi, men li pa dwe kraze. Paske nòmalman, tankou n ap gade jodi a, gen yon gwoup de moun ki vin bò isi an, e ki soti Chili, Brezil, eksetera, yo vin la, yo vin chèche lavi miyò menm jan avèk nou, jan nou vin la tou. Byen ke nou menm nou te vini pa yon lòt vwa, men yo vin pa yon lòt vwa ki pi difisil pou yo. Men, akoz kominote a manke reprezante nan nivo non sèlman minisipal, e sena, eksetera, nou pa gen gran choz ke nou ka fè, sof ke yon kout fil, frè Gary ka fè, oubyen Bernard ka fè, yon moun kèlkonk ka fè, yon zanmi ki pa menm ayisyen. Men si nou te gen plis moun avèk nou, Dijèn, m panse ke vrèman, nou t ap vrèman reprezante, gon seri de bagay kominote t ap jwenn fasilman. So se la nou pale de regresyon. Wi, e paran k ap tande nou yo tou, nou fè, gen nan nou k fè anpil erè. Lè w gen timoun nan li lakay ou, se Ayisyen w ye, pale kreyòl avè l. Trè byen. Paske fè l renmen Ayiti. Ou konnen, nou sòti a tout vye mès nou yo Ayiti, nou vin avèk yo isi. Èske w konprann? Paske lè paran an di, nan ki bagay pale kreyòl m ye avèk pitit mwen? Se yon inyorans. Ou konprann? Ou desann tèt ou. Timoun nan li menm, Li di, o, bon, si manman w ap pale moun yo mal. Bon, si ou menm w apèn sot legliz la, epi o, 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 pastè sa li menm, se sèlman, tèl, se, ou tonbe pale pastè a mal. Ou tonbe pale pè a mal. Ou tonbe pale, zanmi w ki fèk ap pale avèk ou a la, kou w vire do, timoun nan, tout sa w fè yo, l ap fè yo tou. Li wè l tou. Sa vin lakoz ke, ki enterè l gen pou l sipòte yon kominote konsa? Tandiske li jèn, e se jèn sa yo nou bezwen. Trè byen. Alò, m gen de dènyè kesyon pou ou, frè Gary. Si 20 an de sela, Ou te vin nan kominote a, ou rantre ladan l, ou travay, ou fè sa pou fè, ou fè non w, ou leve pitit ou ladan l. Si gen yon bagay pou ta chanje, si jodi a, jodi a t ap vini, ou ta gen yon bagay ou t ap chanje, ou ta di kèt, si m te vin jodi an la, m t ap chanje tèl bagay, kisa l t ap ye? Si m te apèn vini? Wi. Pou sa w konnen jodi a, pou eksperyans ke w fè nan kominote a, ou di bon, si se kounye a m te vini, m te gentan konn tout bagay sa yo, men kisa m t ap fè mwen menm. Monchè, e tèt ansanm nan m t ap toujou pyonye. Pa gen anyen ki ka mache si w nan hinghang. M t ap toujou kanpe nan menm liy ou wè m kanpe a, kole tèt nou. An nou travay ansanm. Se sa k pou fè. E nou p ap fin dekouraje nèt non, ofiyamezi, paske Gwoup k ap, an m ta ka di, ki konsa, ekip pa m nan, ekip ki avan m yo, ekip ki ap vini yo, e ale nou prale. Ale nou prale. Se ke jèn ki la yo, an nou ba yo chans yo. Trè byen. Mwen se konsa m t ap kanpe pou m di an nou bay jèn k ap avanse la, ba yo chans yo. Lè m di jèn, an n pale de moun ki nan trantèn k ap prale, k ap avanse, karantèn, ki pral atake, depi ou kòmanse pral atake 50 kounye a, ou pa, ou egare ou ye, ou konprann? Ou pa nan batay ankò. Men kounye a la, ou konprann? Men, non men, ba yo, non men, tout pase sa yo m fè a, se nan laj sa yo. Trè byen. Sa vle di ke, yon moun ki nan 40, 50, 60, ou prale, w ap avanse, pa gen pwoblèm. Men, ba l ouvèti pou l antre. Ba l ouvèti pou l antre. Ouvè, ouvè yon pòt pou li. Ke mwen menm, m pa di m fè sa non, men gen de twa moun nan kominote a ki ka di ke. Ouvè pòt pou yo. Ya m ouvè pòt pou yo. Nou tande temwanyaj yo. Nouvèl Horizon. Nouvèl Horizon, nou konnen w gen yon bèl emisyon le maten, 9 è, 11 è, ki difize sou Radio Télé Boston, ki trè ekoute. Nan kèlke mo, pale nou de emisyon sa a non. Nouvèl Horizon, li pran nesans nan Radio Télé Boston, li prèske gen 12 an depi la, epi ki genyen, sa m ta ka di, ke m te kòmanse l pou kont mwen. Ok. Epi, pandan ke n ap avanse, M p ap gen tan pou m ba w kòman m fè rankontre chak grenn moun yo. Èske w konprann? E mwen, m toujou ap ouvè pòt pou tout moun. Pou tout moun. Ou poko ouvè pòt la pou mwen, non? W ap vini. Pandansetan, m ap di nou sa, li gentan abò lontan. E m di w mèsi, e piblikman, pou bèl travay ke ou vin avanse nan Nouvèl Horizon. Mwen, se sa m toujou pè, e sa m pa pè, ki fè m ka konnen ke lè w bay moun ki pi jèn pase w la opòtinite, opòtinite, olye ke ou konprann l ap kraze w, se ede l ap vin ede w. Èske w konprann? Ki enterè m gen poukisa m ap bare pòt avè w? Epi kounye a la ou vin nan Nouvèl Horizon, se on diplis ou vin pote ladan l. Men si m te bare pòt avè w, Nouvèl Horizon pa t ap jwenn diplis sa a. Èske w konprann? E m gen on ekip ki avèk mwen. Ok, ekip sa se youn, youn, youn. Youn tande m nan radyo, yo di non, nèg sa fò m vin kolabore avè l. Yo rele mwen nan telefòn, epi m di yo kisa w ka fè, kisa w ka pote. Epi, men ide w pote a, konprann? Epi, ide a vini, nou pran l. Nou pran yon lòt, youn tande lòt, youn tande lòt, epi men ekip la. Kounye a m gen yon ekip de 12 moun. 12 moun. Ki fè pati de Nouvèl Horizon. Nouvèl Horizon se pa rete nan kad emisyon ankò kounye a. Ou konprann? Se yon emisyon ki vin kounye a vin gon karaktè tèlman laj. Ou konprann? Li gon karaktè sosyal ladan l. Yeah, non, nan fè sosyal. Definitivman. Definitivman, aspè sosyal. Pami yo, gen youn ladan yo, se ou ki vin avèk li, nan Nouvèl Horizon, ki pa twò lontan, kote Jean Claude Chalet rele li Nouvèl Horizon Mobil. Mobil, yeah. Ok? Nouvèl Horizon Mobil. Sa vle di ke nou deplase. Mwen, m te konn fè l pou kont mwen. Lè m di pou kont mwen, m te konn fè l avèk pastè Guy Thomas, n al wè moun ki fanatik nou, k ap rele nou tout tan, ki nan nursing home. Mwen menm avèk Jean Michel Duverneau, nou deplase, n al wè yo. Bon, gon lè m rive m al wè yon adilt ki kapab gen 96 an, m rive m tonbe kriye menm. Tèlman papi a pran m, m t avèk Jean Michel, papi a pran m, papi a pa ka leve m. Papi a pran m, tèlman l kontan. Li kontan wè w. Li kontan wè m. Kòmsi jounen sa a, woy, dèske li wè Gary, jounen sa a, bagay sa yo. Bagay sa yo montre nou, yo fè kè nou kontan. Non, non. Li pèmèt ke nou kenbe nou avanse. Trè enpòtan. Nou fè l, n al wè moun nan nursing home, n al wè moun nan lakay yo, nan lopital. Ou konprann? N al, m panse ke kole konsa, e sa k ka fè nou avanse. Sa k pi enpòtan. Alò, jodi a, m panse ke gen anpil bagay pou nou ta pale, gen anpil kesyon pou nou ta poze, paske ou se yon nèg ki konn anpil bagay nan kominote a, men malerezman, nou gon tan pou nou fini ak emisyon an. E si gen yon mesaj ke w t ap lanse a la communauté haïtienne, e avan menm mesaj lan, fò m mande w, kòm ayisyen, ki enpresyon w sou kanal la k ap konstwi a, Rivyè Masak, kote n ap pran ti branch dominiken yo, kanpe an kwa, yo pa vle nou pran l. Ki enpresyon w? Tèt dwat, kanal, tèt dwat. E se sa nou sot ap pale la, tout sa yo, yo anglobe menm bagay la toujou. Gade jan Ayisyen montre ke yo ka fè, yo ka fè kichòy. Lè yo pran konsyans. Men mo sa, se avèk mo sa, dezyèm kesyon ou ta pral poze m nan, se avè l m ta pral vini. Se konsyans. Gade bagay Ayisyen ka fè. Tèt dwat, kanal tèt dwat. Aprè yon kanal 1, tèt dwat. Kanal 2, kanal 3, kanal 4, tèt dwat. Kanal 11, tèt dwat. Paske nou pa gen anyen nou fè ki pa bon. E yo pa ka anvayi nou vre. E presyon y ap bay. Presyon y ap bay, yo pa ka fè sa. Se presyon, yo konnen sa. Si Dominiken manke, men yon sèl bagay, n ap di pèp la, pa al pwovoke yo. Atansyon. Paske yo gen zam nan men yo. Yo gen zam nan men yo. Si yo pwovoke w, mouri, w mouri nèt. Premyèman, y ap gen yon kontrefòs ki vin goumen avèk yo, k ap di yo pa gen dwa, e ti pèp la pa gen zam ladan l sou yo, ou pa gen dwa ale. Ban m di w, maten m ap panse sa, m di, si nèg yo panse yo ka fè yon bagay, Dominiken panse l gen lame, li ka vin goumen avèk Ayiti, menm sa yo k ap rive ann Ikrèn nan la, jan w wè Larisi ap trennen atè a la, se menm sa k ap rive Dominiken. O wi! E si yo betize, yo ka pran yo, epi yo fè Ayiti okipe yo. Okipe yo, trè byen. Alò, nou se Ayiti. Sa vle di ke gen gwo koze n ap pale la, men chou ke pa al entimide yo. Ou gen limit ou, rete nan limit ou. Ou gen dwa danse kanaval ou jan w vle nan bò pa w la. Ou mèt fè sa lide w di w. M wè moun yo fè tout bagay yo, pastè vini, pè vini, wougan vini, tout moun vini. Pa gen pwoblèm, sa se ou gen dwa. M pa gen pwoblèm ak sa. Men, rete nan limit ou. Paske si w ret nan limit ou, ou gen gwo bagay nou ka fè. E m wè gon pòt ki anvi ouvè pou Ayiti. Paske lè m wè jan pèp sa a kole kò l ansanm nan, ah. Di nou, di nou non, ki dènye mesaj ou pou w ap voye pou lidè, tout lidè dopinyon e tout patwon medya nan kominote a, se ki mesaj li t ap ye? Pran konsyans. Pran konsyans. Konnen ke jan n te sipoze ye a, nou pa konsa. Men si w konnen w bon jan w ye a, ok, sa se ou. Men konnen ke peyi a, Ayisyen k ap viv la, ta sipoze, hein, pi lwen. E ou menm ki la, se ale w prale. Si w pa pran konsyans pou w prepare de jèn, pou w prepare de moun, e pa de jèn sèlman, pou w prepare de moun konsekan ki vini nan kominote a, ki ap bay, sa, mwen menm si m pa te poze m nan kominote a, m te gentan, se poze yo poze m. Èske w konprann? Egal, please, rale yo, vin sou ou. Trè byen. Epi m panse ke avèk sa, n ap avanse. Mèsi anpil, frè Guital. E monchè, nou apresye ou. Epi n ap di kredi avèk ou menm, paske w fè gwo bagay nan Nouvèl Horizon. W ap fè anpil travay, monchè. Mèsi anpil. Mèsi, se yon plezi, se yon plezi, frè Gary, e se yon onè tou pou m travay avè w, paske gen moun ki pa konnen, nou konnen w de longue date, nou gen yon istwa nan legliz nou, nou kwaze nan legliz nou, nan menm team, so nou vin fè pati Horizon. Alò, Nouvèl Horizon, m ap di tout moun mèsi, e se te yon plezi pou nou te genyen avèk nou Gary Zizi, e prezantatè e animatè emisyon Nouvèl Horizon nan Radio Télé Boston e Nouvèl Horizon Entènasyonal. M panse ke n ap gen plizyè entèvyou konsa avèk plizyè lidè nan kominote a ki ap travay depi bèl lirèt e ki ka pataje eksperyans yo avèk nou, pou nou menm k ap vini, pou nou konnen kòman nou ka abòde kesyon e kòman nou ka mye ede kominote a avanse vè lavan. Paske nou pa vle nan 10 zan ankò pou n ap pale de pwogresyon e regresyon, nou vle pale de pwogresyon, paske fò n pwogrese, paske nou se moun ki se pwogresis, fò n pwogrese. Mèsi, non pa m, se Guital Merceda. Mèsi anpil, m swete ke ou like, pataje, epi kòmante. Kaptenn nan ap wè tout kòmantè yo, e m konnen entèvyou sa prale trè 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 lwen. Mèsi tout moun, ankò yon fwa yo rele m Guital Merceda. Bye bye tout moun. Mèsi. Alright!